Bonswa tout moun, bonswa. Mwen la ankò lakay ou, kote nou? Ann fè ti pale. Ann fè ti pale. Kote nou? Ann fè ti pale, ann fè ti pale. Ann fè ti pale, ann reveye. Ann reveye. Ann eseye sòti nan dòmi di sa ke nou ye. Kote nou? Ann fè ti pale. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, ann rasanble, ann fè ti pale. Nou pap fè yon long live, yon ti bagay tou piti m vin di nou. Ok? Ann fè ti pale. Nou menm se Ayisyen, nou menm se pèp vanyan. Ann fè ti pale. Nou menm se Ayisyen, nou se nasyon ki fò. Kote nou ann fè ti pale. Nou menm se Ayisyen, nou djanm. E nou konn sa k rele viktwa. Nou se Ayisyen. Kote nou ann fè ti pale. Nan tout sa k ap pase dan la Repiblik. Ok. Mwen toujou vle souliye pou fè tout Ayisyen konprann, nou ka toujou bay anpil lòt moun chay pote. Men ou menm Ayisyen ki ap viv an Ayiti, ki ap viv aletranje, ki nenpòt kote ou ye nan kat kwen peyi a, nou tout responsab. Ok? Kote nou ann fè ti pale. Ayiti bon, Ayiti bèl, Ayiti dous. Anpil fwa, Ayisyen pa rekonèt sa toutotan ke yo pa kite peyi a. Nou pa wè l. Nou pa konnen l. Nou pa konprann dousè peyi nou an. Nou pa konprann anyen k ap pase nan peyi nou an toutotan ke nou pa kite l. Nou pa konprann kòman lè yon moun ou gen yon peyi, ou gen yon nasyon, ou gen yon pèp ke w soti ladan l, ou pa konnen kòman pou w apresye l. Pwoblèm nan pa yon pwoblèm pèsonèl non. Pwoblèm nan se yon gwo pwoblèm li ye. Li soti depi nan Leta jis rive jis anba. Kote Ayisyen m yo? Ann pale. Tout moun yo ki fatige menm jan avè m yo, ki bezwen tounen lakay yo, ann pale, ann reveye. Ann eseye fè lòt la konprann ki pwoblèm ke nou genyen e kòman nou kapab avanse ansanm pou nou fè Ayiti sa nou vle l la. Ayiti se yon bèl peyi. Ayiti se yon bon peyi. An verite, m ap di w sa byen, Ayisyen ki ap viv Ayiti yo. Paske Ayisyen yo ki ap viv aletranje yo gentan konprann sa. Nou gentan wè l, nou gentan konnen sa. An verite, lè yo di w konsa lèt ak siwo myèl koule a, jiskaprezan, Ayiti gen lèt ak siwo myèl k ap koule wi. Nan tout sa nou ye la. Ayiti gen lèt ak siwo myèl k ap koule. M ap ba w yon egzanp trè klè. Ou ta ka Ozetazini, ou kondi machin, ou ta va soti isit la, ou ta fè tout alantou Ayiti a machin. Ok? Nan peyi Ozetazini. M ap pale w sa nan fòm de distans. Ok? Ou ta fè tout alantou Ozetazini. An verite, si grangou ap touye w, ou pa gen kòb pou w rantre nan yon store pou w achte yon bagay pou w manje, w ap mouri ak lafen. W ap mouri ak lafen. Sa k fè sa? Pa gon pye bwa nan lari isit ki bay fwi. Pa gon pye bwa nan lari isit ki manjab. Ok? Si w bite, ou ta bezwen fondite, ou p ap jwenn yon fèy. Tankou pou fèy ke nou konnen, nou p ap jwenn yon fèy. Yonn menm, nou p ap jwenn. Sa vle di jiskaprezan, lèt ak siwo myèl ap koule nan peyi m. Men sitiyasyon nou twouve nou ladan l jodi a la, pèp ayisyen, ann reveye nou. Nou ka bay tout moun pote chay, ok? Men timoun yo ka delenkan si manman yo ak papa yo p ap veye yo. Sa vle di, peyi a ka boulvèse tounen tèt anba si nou pa gen yon gouvènman ki responsab. Nou pa gen lòt pwoblèm non. Nou pa gen lòt pwoblèm an Ayiti. M ka konprann gen gang, m ka konprann gen moun ki ap tiye moun, gen moun ki ap kidnape moun, gen moun ki ap fè moun pase mati. Pou seri de bagay m ap wè nan videyo moun ap poste, m ap mande moun sa ki gen kè, ki rikòde bagay sa yo, pou poste nan figi moun. Wi li enfòme nou de sa k ap pase nan peyi nou. Men kòman ou fè gen kè pou w kanpe pou w ap rikòde bagay sa yo? Epi ou pa ka leve men? Ou pa ka di yon mo? Pèp ayisyen. Pèp vanyan. Pèp djanm. Pèp ki konn gou viktwa. Nou pa gen lòt pwoblèm ke pwoblèm gouvènman. Paske ban m di w byen. Yo di peyi a pa gen moun ki gen pouvwa ladan l, gen anpil moun ki gen pouvwa nan peyi a. Jounen jodi a la ou gen yon palman ki kraze. Se pandan moun ki te la deja yo, yo petèt still ap jwi. Yo toujou ap jwi privilèj yo te genyen lè yo te nan pouvwa. Se pandan yo pa gen anyen y ap defann pou peyi a. Ok? Nou gen moun ki nan pouvwa la ki pap defann anyen pou peyi a, paske pa gen moun ki di nou kenn plan, pa gen moun ki pale avè nou, paske peyi yo se pou yo, yo fè sa yo vle, yo dirije l jan yo vle, yo vire l, yo bwase l jan yo vle, men pèp ayisyen, sa m vle fè w konprann, pa ka gen gouvènman san pèp. Sa vle di ou menm ki pèp la, ou menm k ap mache deyò a, ou menm ki pa gen ti pouvwa nan men w nan ki fè pati de mas pèp la, ou gen plis pouvwa pase gouvènman an. Sa ke w bezwen, se met tèt ou ansanm pou w al chèche dwa w. Se met tèt ou ansanm, ou menm pèp k ap soufri, ou menm pèp ki nan peyi w, ki pa gen paspò, ki pa gen viza, ki pa gen rezidans, ki pa gen citizenship lòt peyi. Se ou menm ki pou mete tèt ou ansanm, paske menm lè kounye a la ou ta ka gen espwa pou ta pati, pou ta vwayaje, sa gen lontan anbasad, kèk anpil anbasad fèmen Ayiti. Pa gen mwayen. Pa gen mwayen. Ou te mèt t ap tann yon rezidans Ayiti nan moman an la, pa gen mwayen pou w jwenn li. Oubyen, lòt fason ke ou ka jwenn li an, se yon pakèt pati pata. Sa vle di si w gen pwòp peyi w, an nou mete tèt nou ansanm pou nou fè peyi a travay pou nou. Pou nou mete yon gouvènman ki pral travay pou pèp li. Sa n ap pran la nan men moun sa yo ki di yo se dirijan peyi a, pèp ayisyen, pou konbyen tan n ap dakò pou nou pran bagay sa yo nan men moun sa yo? Fon ti pale avè m, fè m konnen pou konbyen tan n ap kapab sipòte bagay sa yo. Èske se sitire nou sitire moun sa yo? Èske se toleran nou toleran anvè yo? Èske nou pa konprann kisa y ap fè nou, kisa y ap fè peyi nou? Moun yo ki di y ap dirije nou an. Nou konprann kisa y ap fè nou. Peyi a pa fè yon pa an avan. Si gen nenpòt bagay, peyi a ap fè bak. Bak nèt. Sa vle di moun sa yo ki di yo nan gouvènman, yo pa gen plan pou chanjman. Yo pa gen plan pou chanjman. Paske ou pa jwenn yon moun ki vin pale w yon ti koze. Ou pa jwenn yon moun ki di w yon bagay ki enteresan. Ou pa jwenn yon moun ki montre w yon plan de devlòpman. Ou pa jwenn yon moun ki di w men kisa ke y ap regle. Sa vle di tout moun sa yo pran peyi a se tankou se ti biznis yo. Sa vle di ou menm ki pèp ou pa bezwen konnen anyen k ap pase. Ou pa bezwen. Pa gen anyen k ap pase ou sipoze konnen. Dayè bagay sa yo se bagay prive, bagay moun ki gen pouvwa nan men yo. Men pèp mezanmi, pouvwa sa yo moun sa yo genyen la, se ou k ba yo li. Paske se ou menm sèl wi ki ka bay yon moun pouvwa sou yon peyi, nan yon peyi ki di se yon peyi demokratik. Se ou menm wi. Si se pa ou menm ki bay moun sa pouvwa sa, epi moun sa mal aji avèk pouvwa sa, ou ka retire l nan men l wi. ale l pa ale, ou ka rale l mete l deyò wi. Paske w se pèp. Peyi a gen yon konstitisyon, 3 ka pèp la pa konnen sa k nan konstitisyon an. Peyi a te gen yon palman ki t ap siyen yon pakèt lwa, 3 ka pèp, well, tout pèp la pa konnen ki lwa ki t ap siyen nan palman. Tout pèp la pa konnen ki lòd ki laplas. Gouvènman sa pa ka yon gouvènman pou yon pèp konsa. Paske sa k fè sa? Gouvènman se biznis prive l l ap regle. Nou pa ka gen yon gouvènman k ap fè peyi nou an soti yon ti makèt. Nou pa ka gen yon gouvènman k ap fè peyi nou an soti yon ti bòlèt. Yon ti bagay prive. Moun nan te gen dwa fè tout sa l fè, wi, men li ba w respè. Li konprann ke ou menm se pèp peyi a, san ou menm peyi a pa egziste. San ou menm, li pa menm gen pozisyon. Èske w konprann mwen? Men nou menm kòm pèp, pou konbyen tan n ap kontinye sitire bagay sa k ap pase la? Paske nou plenyen vre, nou plenyen de gang yo. Èske w konnen pèp la pou kont li pa kapab retire gang yo? Pèp la pou kont li pa kapab retire gang yo. Nou bezwen estrikti nan peyi a. Nou bezwen yon leta k ap mete estrikti nan peyi a. Si leta sa ki la a pa ka ban nou l, se menm jan si ou gen yon mari li pa ka sèvi w, ou gen yon madanm li pa ka sèvi w, ou gen yon moun nan vi w li pa ka sèvi w, li pa ka konprann ou, li pa ka fè plan k ap pwofitab pou demen w, ou chanje l. E konsa bagay la ye wi. Men ou menm pèp ayisyen, mwen menm, nou tout, pou konbyen tan n ap sitire bagay sa? Hein? Kisa nou ka fè ansanm? Mete opinyon pa w. Kisa nou ka fè ansanm pou nou desitire bagay sa nan peyi nou? Desitire gouvènman, moun ki nan gouvènman, moun ki gen plas nan gouvènman, ki pa itilize pozisyon li pou l sèvi peyi a. Kòman n ap kòmanse fè sa? Gen anpil fason nou ka kòmanse fè sa wi. Nan moman sa la nou pa gen yon gouvènman ki total. Nou pa gen yon gouvènman ki plen, tout chèz yo pa gen moun nan yo oubyen yo gen moun nan yo, nou pa konn ki moun yo ye. Sa vle di ou menm kòm pèp, fò ou chache mwayen pou ou konnen ki sa moun sa yo ki la ap regle pou ranje sitiyasyon sa pou nou ka gen yon gouvènman ki solid nan peyi a, kote nou konnen ke lè nou gon pwoblèm nou konn kote pou n ale. Lè nou gen tèl bezwen pou n konn kote pou n ale. Moun sa yo pa gen plan sa a nan tèt yo non. M pa wè l. M pa wè l. Nou pral kouye la sou 2 zan. M pa wè l. Ou menm pèp, kisa w ap fè? Ann bwase lide ansanm pou nou wè kisa n ap fè pou nou retire peyi sa a nan stil ti biznis ke l ye a. Ou pa konprann? Ti biznis la fami. Nou son gran peyi, gran pèp. Pèp ki domine le mond antye. E kote ou pase dan le mond antye, istwa nou grave. Nou fè gwo bagay dan le mond. Nou se premye. Pèp vanyan reveye w. Bagay la di. Men si nou rete tann kounye a la pou nou di ok n ap mache, n ap fè sa, nou pral fè sesi, nou pral pran polis la nou mete devan, nou pral sesi, nou pral sela. Non! Nou bezwen atake kote pwoblèm nan ye. Kote pwoblèm nan ye. Se la nou bezwen atake. Ayiti gen pwoblèm gouvènans. Nou pa gen moun k ap gouvène. Nou pa gen moun k ap gouvène. Tout bagay tèt anba. Se swa moun yo pa konn djòb yo, yo pa konn devwa yo, yo pa konnen sa pou yo fè nan pozisyon ke yo ye, oubyen se yon lòt plan y ap konstwi oubyen y ap acheve avèk nou. Ou menm kòm pèp, jodi a ann bwase lide pou n konnen kòman n ap fè pou nou retire nou anba sistèm sa ki pa vle wè nou, ki pa gen plan pou nou. Non sans, se detwi l ap detwi nou. Detwi l ap detwi nou. Jounen jodi a, twaka Ayisyen pa gen espwa. Tout plan nou se depeyize. Peyi nou an se pa li ki pi mal. Peyi nou an se yon bèl peyi, yon bon peyi. Pou sèl ti pwoblèm sekirite. Sèl ti pwoblèm sekirite. Paske Ayiti pa gen grangou. Gen anpil moun vrèman ki pa ka manje. Men nan sans n ap pale de grangou, nou gen yon tè ki fètil. Si gouvènman t ap mete plan ansanm pou nou te kòmanse plante, peyi a pa t ap gen grangou. Sa vle di, nou pa gen gouvènman. Si gouvènman te gen plan pou te bay nou sekirite, ranfòse fòs polis la, mete tout sa l genyen deyò pou l bwake gason, ebyen ban m di w, pou l bwake fanm ki pa vle wè peyi a avanse, ebyen nou t ap gon ti repo. Peyi a pa mal jan nou panse l la non. Peyi a son peyi tankou tout peyi e peyi a son gran peyi. Gwo peyi. Pwoblèm nou se pwoblèm gouvènans. Nou sipoze leve kanpe pou nou di moun yo kounye a la ki sou pouvwa a la, kisa y ap fè pou yo kapab kòmanse gouvène peyi a. Pou nou konnen si yo gon plan vre pou gouvène peyi a, konsa nou menm kòm pèp, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou konnen ki chemen ke n ap pran. Paske bagay la rèd. Bagay la rèd. Nou pa ka rete nan sistèm sa ke nou ye la. Nan sistèm nou pap pale. O mwen m pap pale papa. Mwen m pap di anyen. M pa konn bagay moun sa yo. M pa konn bagay a gouvènman pitit. Depi m leve m ap respire, m wè je m klè m di Bondye mèsi. Non, nou pa ka kontinye konsa. Sa k ka pale, pale. Sa k ka kanpe, kanpe. Sa k ka louvri je, louvri je. Sa k ka goumen, goumen. Nou pa kapab kanpe konsa pou n lage avni nou, fiti nou. Gade kijan pitit nou yo ap mouri nan peyi a. Gade kijan pitit nou yo ap dekontwole, degringole nan yon peyi. Nou pa ka lage peyi a konsa nan men moun sa yo pou yo fini avèk nasyon nou an non. Pèp ayisyen reveye w. Lave je w. Nou se gran pèp. Nou son pèp ki fò. Nou son pèp ki djanm. Nou son pèp ki vanyan. Nou son pèp ki... Ban m di w. Nou son gran pèp. Ann kole sere. Ann met tèt ansanm. Ann met men nan men. Ann twoke lide. Pou nou soti anba sitiyasyon sa nou ye la. Pa bliye m di w, Ayiti pa gen anpil lòt pwoblèm. Premye pwoblèm pou nou rezoud Ayiti, se pwoblèm gouvènans. Depi nou gen gouvènans, nou gen yon sistèm demokratik ki an plas, ki serye, tout pwoblèm ap rezoud. Yonn pa yonn, de pa de, twa pa twa. Epi nou menm Ayisyen, nou tout ap tounen nan peyi nou pou n al manje mango, pou n al manje zaboka, pou n al manje mayi boukannen, pou n al benyen nan bèl lanmè, pou n al wè bèl ti plezi, pou nou danse konpa, pou nou danse twoubadou, pou nou danse vodou. Ayisyen leve kanpe. Ann met tèt nou ansanm pou n sove peyi nou. Reveye nou, lave je nou. M renmen nou anpil. M remèsye tout moun ki t ap gade, tout moun ki pral gade videyo sa. Toujou rete kanpe. M ka pa ka di w vrèman kilè m ap monte online la pou m fè yon ti live. Men espri a toujou menm jan. E chak fwa m kapab, m ap toujou sinyale nou kilè m ap la pou nou kapab pataje ansanm bèl ide ke nou genyen pou peyi nou kapab avanse, pou peyi nou kapab debloke, pou nou kapab soti anba men moun sa yo k ap toupizi nou, k ap sal vizaj gran peyi sa ke nou genyen an. M renmen nou anpil. A la pwochèn.